Yo, JB, m raple m ou te di m w aprann enfòmatik, pa vre? Wi, man. Sa gen 2 zan, wi, si m pa manti. Kounya, èske w si ke w bon nan domèn nan? Yo, se pa gwo enfòmatisyen m ye wi, baz. Bon, se yon nèg ki deja chape, monchè, men. Oh, chè. Èske ou gen yon CV ki byen prepare lakay ou? Sa w ap di konsa, man? Bon, m se yon nèg k ap chache travay, m pa ta gen CV, man. Sa k pase, ou bezwen youn, man? Ou konn sa m pral fè pou ou la? M pral mete w an kontak avèk yon tonton m epi. Bim! Men delivrans lan! Men patnè! Men patnè, man! Yo! Yo, man! Mèsi, baz. Sa k pase, man? Men sa k ka fè m jwenn yon ti travay, man? Non, JB, monchè! Misye se yon enfòmatisyen menm jan ansanm avè w, k ap chèche travay depi byen lontan, misye pa janm jwenn anyen. Sa w konnen, kounye a m ap mete w an kontak avèk misye, n ap kole tèt nou ansanm, man, epi n ap jwenn yon bagay pi rapid. Kot sa w pa ka konprann nan la? Tonnè kraze m, chyen miyò pase w. Oh, sa fè 2 moun ki di m sa pou jounen an, m pa janm wont. Bon, kot sa nèg la pa ka konprann la? W ap chèche travay, nèg ap chèche travay. W ap mete nou an kontak pou n jwenn yon bagay pi fasil. Lèzòm nan pa konn sa l vle vre non men.